E konsènan 2 jèn yo ki pratikman fè aktyalite e kote ke tout sosyete, tout fanmi an, e tout medya yo tou, e jèn yo tou, ap pale de, malerezman, de ensidan malere sa yo ki pwodui kote ke 2 jèn sa yo, yo mouri kalsine. Yo te kite kay yo madi 23 jen 2020, kote ke vè 7 è edmi yo te kite kay yo di maten, yo ta pral nan yon repetisyon nan Levilat, e kote ke yo pa janm tounen, fanmi yo pa janm arive jwenn timoun sa yo e n al dekouvri kadav sa yo kalsine nan Taba 41. N ap di ankèt lan sanse fini o nivo de la Direction centrale de la police judiciaire. Nou rete nan faz entèpelasyon. E nan pwochen konferans lan, n ap an mezi pou nou kapab elabore plis e tou vini tou a moun ke nou entèpele yo. Deja genyen plizyè moun ki tande, asavwa fanmi pwòch 2 jèn sa yo, egalman l'artiste Misty Jean ki tande e ke dcpj tande. Nou sou de trè bòn pis, vrèman de trè bòn pis, e n ap fè limyè sou dosye sa a, e popilasyon an gen pou okouran trè pwochènman de dosye sa a ke nou pratikman deplwaye nou pou ke nou kapab pote yon rezilta bay popilasyon an e sosyete a ki viktim e jèn yo tou ki ap pale de sitiyasyon sa a malerezman ki rive 2 jèn ki te gen tout avni yo devan yo, ki gen lavi a boulva devan yo, men malerezman yo pèdi lavi yo, malerezman. Men a savwa pou minè lan, bon, se sèten ke gen dè zendis ke nou jwenn, ke nou arive wè ke se malerezman se 2 kò minè sa yo, e jan nou di toutalè a, nou pratikman a 90 pousan fini avèk dosye a, nou pral kounye a nan stad entèpelasyon. Dizon nou pral arete moun. E popilasyon pral wè ki moun sa yo ki enplike nan lanmò, nan asasina e kalsine 2 jèn sa yo. A 90 pousan de ankèt la, ou kapab di deja ki sa k te mobil krim nan? E bon, se sèten ke lè n ap vini avèk arestasyon, n ap bay chèf dakizasyon. E nou kapab tou elabore enpe plis. Men sa ki enpòtan an, nou sou la bòn wout. E nou di popilasyon an mèt fè n konfyans e o moman opòten nan pwochen konferans lan nou ap aranje nou pou ke nou kapab okouran de dènye evolisyon an e wè moun ke n arete nan kad dosye. Bon, e jan nou di an, e de tout fason genyen asasina, genyen meurtre, genyen e omisid. Se omisid jisteman k ap travay o nivo de sa. Men jan nou di an, e tout sa k ap genyen an tèm de enfòmasyon nou ap an tout transparans popilasyon an pou konnen. Dosye gang ame, pòtpawòl, genyen yon alyans ki fèt atravè gang ame yo, kote ke gen yon gwoup ki rele G9, e n konnen gen yon sitwayen ke la te gen yon konferans de près ki bay, kote ke nou te mete yon avi de rechèch dèyè sitwayen sa ki se ansyen polisye Jimmy Cherizier. E mentenan nou te pandan peryòd kowona a, e nan moman konfinman an, nou te wè leta ayisyen yo te gen distribisyon ke yo t ap fè. Nan kad distribisyon sa yo, nou te wè Jimmy Cherizier akonpanye de polisye ap bay manje nan zòn bò lakay li. Jodi a la, kisa lapolis a li menm ap fè an se konsèn avèk kesyon G9 la? Answit, nou wè ke Jimmy Cherizier yè li nik bay lòd pou ke anba de bare, travay kòmanse fèt. Pozisyon lapolis la. Ekout mwen, kòm ou evoke kesyon kote ke gen polisye, e jou ke yo t ap fè distribisyon manje nan zòn sa, kote ke li menm li te prezan akote de polisye yo. E mwen kwè ke enspeksyon jeneral te li menm elabore sou kesyon sa a. E je kwa ke swa pòtpawòl la oubyen enspektè jeneral an chèf lan te pale e yo te menm odisyone polisye nan kad dosye sa a. E nou kwè ke nou te pale de sa. Bon, asavwa lòt aspè nan kesyon an, n ap di o nivo de lapolis nou menm nou rete nan kad travay pa nou. Kote ke nou te lanse yon avi de rechèch dèyè l e nou ankò detèmine pou ke nou kapab arive epengle l e kondwi l devan lajistis. Men pou dot konsiderasyon, bon, se sèten ke tout popilasyon an wè li e nou touche pa sa tou. E nou menm n ap rete nan kad travay nou e nou konnen ke sa kapab rive gen de entèpelasyon ki kapab pran plis tan pou arive pran yon lòt, nou konprann sa, e nou konprann tou atant ou, e nou konprann tou kesyon an tou, men fè nou konfyans ke n ap arive jisteman fè travay nou nòmalman nan kad ke lalwa mande sa. E mwen te pale avèk otorite lapolis maten an. Zòn nan toujou barikade e toujou gen prezans blende ladan l. Èske sa te kapab rive ke kèlke moun nan popilasyon an kapab ta rive pouse separatè a? Men kòm aspè vi a enpòtan pou nou, dabò nou prefere evite ta gen moun ki viktim olye ta genyen moun ki viktim. E mwen pa vrèman kapab pote yon klarifikasyon a kesyon w poze m nan paske m pa t gentan pale avèk responsab komisarya Pòtoprens lan pou l te di m egzakteman èske gen de kote ki debarike, ki pa barikade ankò. Men, avèk otorite sa ke m pale a, ke m kapab fè konfyans, zòn nan li ankò barikade e se de mezi ke n pran pou dabò pou n pwoteje popilasyon an e nou konnen tou dan le tan te genyen yon sanm danlèvman ki te fèt e se la a ke yo te sekestre moun yo. Alò, se yon mezi ki pran e li mentni jiskaske nou arive nou menm e pèmèt ke sitiyasyon an tounen nan nòmal li e popilasyon an kapab vake libreman nan aktivite l, byen si, ansanm avèk popilasyon an. Toujou sou kesyon G9 lan, pòtpawòl, èske nou menm nou okouran de egzistans gwoup ame sa a, ki kote se plizyè gang ki met tèt yo ansanm, e kisa n ap fè tou pou nou stope l? Paske li ap mache tout moun yo. Nou okouran, nou okouran, nou okouran genyen plizyè gang ame e popilasyon an e konnen ni, moun nan zòn yo konnen tou, e nou toujou pale de sa, e gen kesyon tou ki vini de laprès de nou, e nou toujou e tou di ke men kisa nou konprann e ki konsiderasyon ke nou fè. Men nou menm nou teni kont jisteman de fè efò ansanm avèk popilasyon an pou ke nou kapab debarase moun yo de bandi k ap viv bò kote yo, de manyè pou ke yo kapab libreman vake nan okipasyon yo. Jisteman sou alyans G9 lan, èske jodi an nou kapab konprann G9 lan ap. Kòman w di? Èske G9 la ap kolabore avèk lapolis osinon se yon kout men l ap bay? Èske nou gen reyaksyon sou statement de la police RDDH di ki ta patisipe nan masak Ten Wouj la? Kòman w di? Èske nou gen reyaksyon sou statement de PNH la e Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo di ki ta patisipe nan masak Pon Wouj? O nivo rapò RNDDH lan, se sèten ke wo kòmandman an touche de sa. E gen de konsiderasyon jisteman ki pral emèt sou li. E pou le moman, o nivo enspeksyon jeneral gen ankèt e kòmandan chèf la pase enstriksyon pou ke yo mennen ankèt e swit a operasyon e swit a rapò ke RNDDH egalman e òganizasyon Je Klere je kwa soti tou pou ke nou kapab nou menm bò kote pa nou pou ke nou konsidere jisteman de rapò sa e n ap travay ladann pou ke nou ankete e an tout transparans. Nou p ap pè. Kòman? Lapolis pa demanti enfòmasyon an? Demanti kwa? Enfòmasyon kòm kwa ta gen plizyè blende, donk je kwa ke se 5. E jan nou di an, e gon rapò ki soti ki touche plizyè moun, plizyè enstans, plizyè sektè, notaman lapolis. E kòmandan chèf lan pase enstriksyon a enspeksyon jeneral, paske dè ke bagay la gen polisye ladann, se enspeksyon jeneral ki se antite dankèt administrativ lan ki pou ankete sou li e pou fè rekòmandasyon o nivo de la direksyon santral, de la direksyon jeneral de la polis nasyonal. E se se ke k ap fèt pou le moman. Efektivman, pòtpawòl, sa k pase, se ke gen de zòn nou konstate moun pa t ka pase nan yo. Ou wè moun kòmanse ap vake avèk okipasyon. Pa egzanp, si w pran zòn tankou Kafou Aviyasyon. Men se pa lapolis ki pèmèt zòn sa yo retounen a lavi, se menm nèg G9 yo. Èske jodi an, nèg G9 yo nan an kolaborasyon avèk lapolis, y ap ede yo paske yo petèt yo estime l fèb? Osinon, di nou sa G9 lan ye egzakteman. M twouve ke mo a trè fò, ke ou di ke lapolis fèb. Lapolis atravè lemond pa janm fèb. Men lapolis li menm l ap evolye nan yon kad legal. E nou toujou di ke kote ke li menm, bandi an li menm, li konn soti avèk zam ni, li tire, plizyè moun blese, plizyè moun pran bal e gen moun ki mouri. Lapolis pa ka gen yon konpòteman parèy. Lapolis li menm se avèk estrateji, se avèk ransèyman ke l sèvi. E nou konprann efektivman atant moun yo, paske yo di bon gen plizyè fwa mesye sa yo ap opere ke lapolis pa janm rive, lapolis pa janm arive epengle yo, lapolis pa rive eklate selil gang yo. Nou konprann sa. Men atansyon, sa k enpòtan pou nou se lavi ki enpòtan pou nou. E lavi ki enpòtan pou nou, lavi popilasyon enpòtan pou nou, egalman lavi bandi yo tou enpòtan pou nou. Paske nou pa òganizasyon ki la pou tiye moun, nou òganizasyon la jisteman pou ke nou kapab travay o e pou lajistis, e lè n pran bandi yo, nou kondwi yo devan lajistis, e sa kapab rive tou, des échanges de tirs, malerezman konn genyen des bandi ki tonbe. Alò, pòtpawòl, e lapolis toujou ap kontinye chèche Babekyou, e si nou, e ki, nan ki zòn nou chèche l deja, nou pa jwenn li? Nan ki zòn nou chèche l deja, nou pa jwenn li? Paske w di lapolis toujou ap chèche l. Natirèlman, e se pa sèl, ekoute mwen, mwen di w ke gen plizyè avi de rechèch, e se sèten ke gen de avi de rechèch ke nou lanse, ke nou pa janm arive epengle moun yo. Men li toujou rete avi de rechèch. E jan nou di an, jan nou di an, jan nou di an, e sa fè ke a chak fwa ke nou lanse avi de rechèch yo, nou toujou di o ka ke nou lokalize moun sa yo, pou popilasyon an li menm ede nou, nou menm pou ke nou kapab arive epengle moun nan e kondwi l devan lajistis. E bon, a savwa ke wi, li toujou rete nan kad rechèch, e pa li menm sèlman, e dòt moun ke nou ap rechèche. E avi de rechèch yo, e tout popilasyon, e kamera, e te, e kamera laprès jisteman temwanye sa. Pòtpawòl, pòtpawòl, lendi a la te gen yon manifestasyon ki t ap fèt devan ministè lajistis. M panse imaj sa yo te fè le tour des réseaux sociaux. Nou wè jan gen de polisye, te gen moun ki t ap manifeste pasifikman, yo te jis vin ba yo gaz, rale bandwòl yo nan men yo. Se ki reyaksyon ke lapolis genyen fas ak sa? Kote lòd sa te soti e pou polisye yo te mennen aksyon sa sou moun sa yo ki t ap manifeste pasifikman? E pèmèt ke mwen di w ankò ke dè ke gen polisye e dè ke moun nan popilasyon an pa dakò a yon konpòteman oubyen yon eka de konpòteman oubyen yon bavure polisyè, gen enspeksyon jeneral ki otomatikman pran chaj. Dè ke nou sezi de sa, enspeksyon jeneral li menm pran chaj. Je kwa ke yè ke enspektè jeneral lan te fè yon konferans, se sèten ke li elabore nan sans sa a.